Ayisyen, men kòman nou ye la? Bonswa, bonjou, sa depan kote n ap tande m la. Dara Construction represent, nou nan kay la la jodi a la. M pral fè yon ti short video pou m kite pou nou la. Pita m ap fè yon lòt pou nou. E m vin pale nou de pwofesyon manyèl e teknik, e menizye, ebenis, chapant, e bòs mason, ferayè, e yon pakèt lòt teknik, yon pakèt metye manyèl. E moun ki aprann kouti, kòdonye, bagay sa yo, ou konnen pa gen moun ki pou pale pou yo. E maten an, m ap tande yon ti mizik la, ban m poze l, ok? E kote ke Ayisyen renmen bèl bagay. Ayisyen pran plezi yo, anvan pouse kay lòt nasyon pou yo wè bèl bagay. Lè nou rele bèl bagay, ki sa l ye? M gen konpitè m la, kote m gen pwojè enfrastrikti devan m la. Ok? Enfrastrikti, ki sa l ye? Se yon pwojè finansyè, e kote gen moun ki gen kòb ki nan pwojè a, Leta nan pwojè a, tout yon klas de moun ki fè yon pwojè. Paske nou pral bezwen yon pakèt moun pou pwojè a mache, pou pwojè a reyalize. Pou pwojè a reyalize, fò n gen yon pakèt men. Ok? Nou gen budget la ki pou finans lan, gouvènman chache moun, konprann, ki pou fè finans lan. E nou pral gen designer a, ok? Fò gen design la, fò gen achitèk la pou ba w design la, fòk ou gen enjenyè a pou fè plan an, ok? Lè nou rive sou pwen sa yo, ok, nou pral kanpe, nou pral bezwen yon pakèt lòt moun, contractor a, ok? Yon pakèt moun ki pou fè travay la. Men, m ap gade maten an, m ap gad ti videyo a, e ou fè m pè w. Pandansetan, se pa, e pa, e pa, e, se konplèks la k ap kraze nou. Konplèks. Nou konplekse anpil, e ki rann ke nou pa ka viv byen. Ok? On nèg, toutan, menm lè l fini lekòl, li pa vle gon pèl, ou konprann, e pou l travay. Se kòmsi on moun ki ka gon pèl nan men l, ou pa t al lekòl ditou pou gon pèl nan men w. Mwen, m gade on bèl pèl m gen la. M renmen l. W ap wè sa. Paske, jounen jodi a, si m kote m ye a, se jan de travay sa w ap mete m kote m ye a, chak moun gon klas pou rive, chak moun gen klas pa yo, chak moun gen nivo pa yo. Men, chak moun kwè nan sa w renmen. Ou konprann, nan sa k fè w rive a. Se mizik ki te fè m rive, m t ap di mizik. M kwè nan mizik. Men, lè m gade se travay bout bwa, mason, ferayè, chapant, teknik sa yo, metye manyèl sa yo voye m kote m ye a. Men, sa m pi renmen an, lè yon videyo m ap gade, lè m ap gade yon seri de enfrastrikti, lè w fin gen enjenyè a avè achitèk la ki bati pwojè a, ou bezwen Leta ki gen kòb nan men l, oubyen yon bank k ap pral finanse w, ok, yon bank ki pral finanse w pou pwojè a reyalize, ok. Men gen yon pakèt lòt moun, si nou pa gen moun sa yo, travay sa yo p ap ka reyalize, ok. Ou gen bako a, lè l fin clean, lè l fin fouye twou poto pilòn yo, poto yo, kolòn ki pou kenbe menn chenn nan oubyen bridge yo, whatever. Fòk gen yon moun, fòk gen 3, 4 nèg ki desann nan twou sa a pou clean arebò twou a, ok, pou fè preparasyon. Nou renmen bèl kay, nou renmen mansion, oh gad yon bèl kay, men li pa annik rete l fè tèt li. Ok, li pa annik rete l fè tèt li. Enjenyè a trase plan an, achitèk la, enjenyè a fè kalkil plan an, achitèk la ap fè dizay kay la. Se pa yo k fè kay la, se pa yo k fè mansion nan. Se plan an, e sou yon bout papye. Si w gen yon bout papye lè w prezante m li, si m pa ka li l ba nou pou m enplante l, li p ap reyalize. Ou konprann? Se fòmasyon, se lenstriksyon a edikasyon nou pa genyen. Se sa k fè w wè peyi nou nan eta l ye la. Gad eta peyi nou. Se nou pi sal nan tout Karayib la. Se nou pi lèd. M vwayaje nan plizyè lòt peyi. Ou konprann? Tout moun renmen peyi yo, nou se sèl nasyon k pa renmen peyi pa nou. Ok? Sèl nasyon k pa renmen peyi l, sèl Ayisyen. Tout rèv nou se pou n al nan peyi moun, ou konprann, al, menm senatè depite a, li fin vòlè anba a, fò l pran kòb la pou l al achte kay aletranje. Se yon mank dedikasyon, lenstriksyon, nou pa enstwi, ok? Lenstriksyon kretyèn nan, lenstriksyon edikatif lekòl la, nou pa gen sa. Paran nou tou pa gen yon bon edikasyon paske baz nou yo pa bon. Ou konprann? Pa gen yon fòmasyon k fèt pou nou. Ok? Se menm jan pou fè biznis, yon antreprenarya. Yo pa aprann nou sa lekòl. Ou konprann? Tout ti machann yo fè antreprenarya, tout nèg ki gen gwo kòb nan men yo ki rele tèt yo bagay, ou konprann, k ap dirije, mete nèg prezidan, mete nèg senatè, k ap dirije a. Se antreprenarya yo fè. Ou konprann? Sa vle di, fò ou fè bagay yo byen. Mwen, m ap gade yon seri de bèl wout, plan wout achitèk la fè, designer a. Kounye a la, nou pral bezwen moun ki pou enplante l. Enplantè a, nou menm nou pa, ou p ap ka fè tout, si m pa yon enjenyè, m pa yon achitèk, men gen yon lòt fò m pran. Ok? Fò m ka pran pou yon lòt pati. Ou konprann? Valè w pral genyen an, se ou k pral bay tèt ou. Sa pral depan de jan w vle travay, jan w konn travay. Si se pèl la m ka manyen, m pral byen manyen pèl la epi tou pou m fè yo peye m nan nivo m manyen pèl la. Valè a e mwen k pral bay tèt mwen. Ou konprann? Gon nèg k ap vini tou, li vin clean, li vin netwaye, li pa ka fè l menm jan w ap fè l la, yo toujou bezwen w bay tèt ou valè. Ah, gon nèg lè l vin la, l fè travay sa tèlman byen, e misye m bezwen. Nèg sa ou wè yo bezwen l gen 20 000 djòb bay tout moun se li l bezwen paske l fè l byen. Ou konprann? Li fè l byen. Ou menm ki pral di, ah m ka fè sa tou, sa misye ap fè a m ka fè l. E pa vre. W ap fè l tou, men l pa ka fèt menm jan misye fè l la. Ok? Gon pakèt metye lakay nou yo fè nou rayi. Metye manyèl. Ok? Pou nèg aprann bòs mason, se yon metye sal, fanm pa bezwen nèg sal konsa, l bezwen yon doktè, enjenyè, avoka. Bòs mason, bòs ferayè, bòs chapant, m pral ba nou valè tèt nou. Ok? On klinik, klinik lan pou l fèt, fò bòs mason, bòs chapant, bòs ferayè met men ladan avan pou gon klinik. Nou pa konn valè tèt nou, jodi a m ap fè n konn valè tèt nou. Ok? Chapant ki pral gen sou do klinik lan, se yon bòs chapant ki pou fè l. Ok? E, ban m di nou byen, se yon pakèt bagay ki gen, chapant lan se yon bagay jewometri, ou konprann, jewometri, fraksyon, ou konprann, yon pakèt matematik li gen ladan l pou n fè l, fò al lekòl. Nou gen yon pakèt vye chapant djòl bòkyè n ap fè Ayiti. Sa yo pa chapant non. Ap fè pa ka gen yon pakèt la. Ou pa wè lè nou rive nan lòt peyi nou wè bèl kay moun. Nou di oh, se moun k al lekòl ki fè yo. Se pou nou rete aprann metye al lekòl. Ou konprann? Yon pakèt bagay djòl bòkyè n ap fè. Nou t al aprann. Nou pa vle aprann metye anyen menm. Menm nou gen kòb pou n peye m pou m vin travay pou nou. Ou konprann? M ap fè nou fè 10 an ap travay, m pran l nan 3 mwa. M ki kè m kè. Nou ou pa vle peye m, ou pral pran djòl bòkyè pou travay pou ou? E konsa l ye wi. Ou konprann? Sa vle di, yo, yon bòs ferayè mèt la. M gen tonton m ki te aprann ferayè nan Sen Jera, Boubou. Nèg sa yo se, bon, e pa, nèg sa yo se te ansyen, e pa nan Sen Jera non, misye te nan konstwi Sen Jera. Nou gon pakèt ansyen moun, men nou pa gen jan de moun sa yo ankò. Men moun sa yo ale, domaj. Jèn kounya yo pa vle aprann. Ok, pou gon bridge lakay ou. Lè n gade nou al nan lòt peyi, oh, gade bèl pon, gade yon, tande non frè m, se pa pon k fè tèt li non. Se moun ki fòme k fè pon an. Ou pa fòme, ou pa gen edikasyon, ou pap ka fè yon bridge, se ka moun wa wè l. Ou gen yon building, achitèk la avèk enjenyè a fin bay, yo remèt plan an, yo remèt dizay la. Se degaje w pou jwenn yon kontraktè, kontraktè a pa met men ladan kay la, building nan pap janm fèt. Kontraktè a pa chache yon ekip li pou kòmanse la, li gen de wo, de ba. Se yon bagay ki sot de wo, de ba. E kontraktè a se pa li k pral vin nan tou a, pito poto pilòn nan pou vin klin. Fò l gen yon moun ki bon anpil, yon pwofesyonèl li kwè ladan l. E pwofesyonèl sa l peye l byen pou sa. Ok? Tout bèl mansion, tout palè, tout gwo palas nou wè, li gon baz, baz la sòti de moun ki sot an pi ba pou te kòmanse l. Lè bako a fin fouye twou a, paske si nou pa vle travay a la men, yon seri de gwo bagay, paske pèl la fò toujou gen sa a, sa a nan men w pa ka pa genyen l. Ok? Mas sa yo, nou pa ka pa itilize yo. Ok? Nou bezwen yo. Gon seri zouti. M ap chache tiwèl mwen la. Demen si Dye vle m a vini. Ah, fò m vin ak flòt mwen tiwèl mwen pou m moutre nou. Mwen menm m fè yon pakèt ti travay. E jounen jodi a, nou wè la, m ap ba nou fòmasyon, m ap aprann nou kèk bagay. Di nou. Paske nou pa gen moun pou pale pou nou. Se sa k fè m pran chanèl Dao Construction pou m pale pou nou. Ok? Bòs mason, ferayè, chapant, elektrisyen, plonbri, konstriksyon. Nan, kay tèlman vann chè nan Etazini. Ou konprann? Se sèl Ayiti ou wè yon nèg k al nan bagay li fè de twa ti chanm kay oubyen l fè yon kay oubyen l al nan ona l prete yon kòb, li vòlè, li tou vòlè kòb la epi tou l fè yon kay. Men se labank ki fè kay, ou gen kòb pou w fè kay? Pou w fè yon kay, fò se yon eritaj, fò te gen yon legasi paran te, 3, dizyèm jenerasyon paran te travay pou ou, pou w fè yon bèl mezon, a tout pisin ladan. Ou konprann? Fò se yon legasi ki te travay, ki te kòb pou ou. A pa de nèg Ayiti pou al nan vòlè, nèg la nan kidnaping, li nan tout zak pou w wè li fè yon kay, ki kay? Kay la pa ka byen fèt, paske kay koute kòb. Etazini la, se labank ki fè kay. Oubyen nèg la li menm li gentan gon, m di w sa deja, te gon legasi, paran l te fè yon pakèt bagay, kite. Ok? La lè w wè l, li achte yon tèren epi tou l fè yon kay. Men se labank pou w al depoze kòb la, pou labank ba w, pa yo pa dakò pou gen plis ke 10 000 dola nan men w, 300 000 dola, kote w jwenn li? Fò w bay yon pakèt kont wi. Pou w al pran 10 000 dola nan bank Etazini la, fò w bay yon pakèt, fò w gentan met 2 semèn appointment, ok? Apre sa, fò yo konn tout detay sa w ap fè ak kòb sa a, tout detay. Se pa nan yon peyi bing bang n ap viv tankou w wè n ap viv an. Mezanmi, jèn gason, jèn fi, jèn nou yo, nou bezwen aprann pwofesyon. Nou tout pa ka, pa gen may pou nou avoka, doktè, enjenyè, ou konprann, agwonòm. Fò gen tout tip de moun sa yo. Si w pa ka sa, pran yon lòt. Epi tou gon baz nou bezwen. Ou ka vle doktè, ou ka vle enjenyè, men si manman w, papa w pa gen mwayen pou pouse w, kòmanse pran yon ti bagay de baz, ou ka kontinye avèk etid ou. Sa yo se bèl bagay yo ye. Fò nou aprann yo. Ok. Mwen menm, m kwè nan travay. M kwè nan travay, se travay oubyen biznis. Men pou kòmanse, fò gen yon depa, fò gen yon pwen de deplasman. Ou konprann? Gen yon pwen de deplasman pou arive o depa. Si pa gen sa, kòman w ap fè rive? Ou pral fè zak, vòlè bagay moun, kidnape moun, leve moun, rayi moun, touye moun. Men fò gen yon pwen de depa. Pou gen yon pwen darive. Ok. E m kite ti videyo sa pou nou pita la, m gon pakèt ti zouti m pral vin moutre nou la. E pase se sa m fè pou nou. M gon ti zouti m te òdè jodi a la. Se yon adwè pou kabinèt. E kabinèt maker. Ou konprann, se yon adwè pou kabinèt li ye. E m ap vin avè l pita la. Ou konprann, pou m plase yo pou nou. E pou nou kapab kòmanse konn kijan, tankou si w ap mete, ou gen manch yo, manch tiwa yo, manch glisyè e manch pòt yo, lè w ap mete yo, ok, e sa a, se new teknoloji blan an vini, ok, pou kalkile e de twou ki pou kenbe vis yo, tanzantan pou pa plede e pou pa plede pou pa plede make, make, make ou pon sa son gabari li ye, ok, sa e new teknoloji blan an. Pou moute, pou se e pou e e son adwè akseswa, akseswa pou lwa moute e manch pòt, ok, manch pòt, ok, manch tiwa, ok, pou ouvè tiwa a, ok, pou ouvè pòt la. M ap vin a plis detay pou nou, moutre nou tools la, zouti a, ok. E new teknoloji yo ye, ou konprann? E new teknoloji yo ye. Fò m moutre nou bagay yo. Ok, m kite videyo sa la pou nou jodi a. Pita, m a mete yon lòt pou nou ankò la. Ok? Pita m ap vin a lòt pou nou, pou nou kapab degaje nou. Ou konprann? Ti videyo sa, fò m te lage l pou nou. Ok? M ap vin pale nou de enfrastrikti a tou, wi, paske bagay yo bèl anpil. Fò nou aprann yo. Fò nou aprann yo. Dao Konstriksyon renmen nou, jèn yo, m ap panse pou nou, pou nou pa al nan vye bagay, pou nou renmen travay, pa gen metye twò sal. Ou pa aprann metye pou fè fi plezi, ou aprann metye pou bay vi w sans. E pou bay vi w sans, se lè w travay, ou gen kay, ou gen machin, ou gen biznis, ou gen kòb. Ou konprann? Epi tou ap gen yon pakèt moun ki kouri dèyè w, pakèt moun dèyè w. Ok? Rèv ou se pou travay, ou gon pwofesyon, ou gon ou aprann, ou gon skill, ou fè kòb, ou gen kay, ou gen bèl kay, bèl machin, bèl biznis, epi tou, fi a pran l an dènye. Se te rèv mwen, mwen rèv pa m reyalize. E menm lè bagay yo, ou konprann. Ou konprann? Antoulèka, Dao Konstriksyon, m lage sa pou nou jodi a. Pita la, m ap lage lòt bagay pou nou ankò, paske fò m ba nou yon lòt videyo pita. La, mwen m te nan infrastructure project la, ou konprann? Infrastructure project, pwojè, wout, apatman, building, ok? M kite videyo sa pou nou. M kite sa pou nou. Mwen m plen zouti, zouti a menm e sa m gen nèt. Pou m travay, pou m fè kòb.